And then pa bliye abòne. Si w poko abòne ansanm avèk nou, abòne and then klike sou ti klòch notifikasyon an, konsa ou p ap manke, ou p ap rate yon videyo nou, ou p ap rate yon live nou, w ap toujou vin kominike ansanm avèk nou, vin kreye yon koneksyon pou fanmi an pi grandi. And then ou ka gade videyo sa yo otan de fwa ke ou vle, ou ka gade li otan de fwa ke ou santi ou kapab, paske li p ap deranje nou, okontrè se sa ke nou bezwen, ok guys? Swete nou enjoy videyo a, so n ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Swete nou pase yon bon semèn oubyen yon bon weekend. So, nou pral wè ke nan fen an mwen ap vrèman enjoy mwen, paske mwen renmen cheve a, right? Nou pral wè kòman m ap danse. Kòman m ap enjoy mwen. Guys, swete nou pase yon bon weekend oubyen yon bon semèn. So, n ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Kontinye sipòte mwen, kontinye pataje, like, al pran pwodui nou, konsa nou p ap regrèt. Tout grenn sipò yo enpòtan pou mwen. Mwen renmen nou anpil, guys. Pase yon bon jounen.